yon ti sè ke nou genyen. Gen de bagay li fè nou, nou pito vire do ba li, nou pito fè manje nan kay la, nou pa ba li. Olye nou pran desizyon pou nou ede avanse. Bondye pa t gade sou kòlè pèp Izrayèl la douvan Moyiz. Men Bondye t al gade fidelite. Gen yon pakèt istwa nan Labib ki eksprime fidelite de Dye. Pami istwa sa yo, gen Jòb, ke nou pa bezwen rete sou li. Tout moun konnen Jòb rive yon kote, madanm lan di konsa, Poukisa w pa modi Bondye? Jòb di, Men san, genlè w bliye si Bondye fidèl. Bondye fè pèp la kite lapè. Bondye itilize fidelite l pou l kapab ban nou sa, sali. Atravè kiyès? Atravè Jezi. Sinon, nou t ap esklav peche. Se sa nou t ap fè jodi a. Nou t ap esklav peche. Bondye fè nou gras. E gras sa li fè avèk kisa? Avèk fidelite. Mentnan, sèl kondisyon pou nou sove, se lè nou aksepte rete fidèl. Menm si w konvèti, menm si yo rele w sè entèl, frè entèl, ou konn priye, ou konn adore, ou konn preche, depi w pa rete fidèl, ou p ap sove. Menm lè pawòl la di, se pa lagras nou sove, pa le mwayen de la fwa. Sa m te di nou talè a? M te di nou la fidelite se la fwa. E li tèlman klè, lè nou di amèn, kisa nou di? Nou di ke mwen fè Bondye konfyans. Pawòl ki sou lavi m nan, mwen fè Bondye konfyans. E mwen ap di w yon bagay la frè m, jèn fi, jèn gason ki la, pa gen moun ki fè Bondye konfyans k ap soti wont. Ou pa ka wont. Yo pale w mal, ou pa ka wont. Pa okipe pèsòn ki di w konsa, enben lè w vin legliz la se tèt mare w ye, lè w vin legliz la ou kite afè pèsonèl ou, rete fidèl ak Bondye tande frè m. Pa okipe moun, pa kite moun deranje w. Yo mèt rele w tèt mare, yo mèt rele w manpas, yo mèt rele w manfè entèl. Pa okipe moun, rete fidèl ak Bondye. E maten an, lefètke nou fidèl, lefètke nou rete fidèl, n ap peyi, n ap reyisi. E pa m sot di, m sot li la wi. Nan 1 Jozye 1 vèsè 8. Li di si nou rete fidèl, nou gade mesaj sa, ebyen n ap reyisi nan tout sa n ap, nan tout sa n ap fè. Men egzòtasyon an maten an. Vizyon ou genyen an, kay ou poko fè a, kote w ap soufri a, ou konn sa k fè w poko reyisi ladan l? Kisa k fè sa? Paske ou pa rete fidèl. Fò w rete fidèl pou w reyisi. Pa okipe moun k ap pale, kèlkeswa sa moun nan di w, gade m fidèl, m pa fidèl pou papa, m pa fidèl pou manman, m pa fidèl pou frè, m pa fidèl pou frè legliz, m pa fidèl pou pastè legliz, m fidèl pou Bondye. E se sa k pi enpòtan. Ou fatige tèt ou twòp. Gade, gen de pwojè w genyen, ou fè tout sa w kapab pou pwojè a avanse. Li pa ka avanse pou yon sèl rezon, paske w pa fidèl.